M sot fè yon vizyon la, nan 10 an ankò, Ayiti p ap bon menm non. Poukisa? Se kè sote tout jounen l pral ye wi, nan maten tranbleman de tè, a midi sounami epi nan aswè siklòn. Epidemi pral anvayi peyi a, on sèl fanmi ap plen on lopital, chak moun on maladi diferan. Gaz p ap egziste ankò non, ou ka antre nan on machin ou jwenn s on chyen k abite ladan l wi. Li fon galri bò fren an, li met chanm ni anba kousen an, epi l fon salamanje nan kòf la. Sa misye gen la maten an? Tout moun nan peyi a nèt pral lage nan vòlè wi. Ou ka fin vòlè yon telefòn nan men yon vòlè epi yon lòt vòlè pase l vòlè l nan men w. E prèske toutouni moun pral mache wi, boksè gason yo pral gen zip epi kilòt medam yo ap gen pòch. Nou pral tèlman nan grangou, lè w fin bwose dan w, w ap pran kimpat la w pase l nan paswa pou wè si pa gen kèk grenn diri k rete. Bò isit m te nèg. Polisye yo pral tèlman nan mizè, y ap pran machin polis la y al fè taksi avè l wi. M tèlman wè moun ap mouri nan vizyon an, yo fè antèman peye antre wi, 1000 goud alavans. Nan vizyon an m wè pral gen 3 jou fènwa. Pandan 3 jou fènwa sa, Jezi ap pot limyè pou pastè epi Satan ap mande ougan prete flach. Baba!